Bonjou, bonswa fanatik Radyo Tele Fantastik e byenvini nan sòti emisyon espesyal, medam, mesye, ki pral prezante e nonb de match k ap genyen demen, ebyen, e vandredi an, medam, mesye, rapid vit, n ap antre nan enfòmasyon yo, kote ke nan Seri A, n ap genyen ekip Monza ki pral jwe ansanm avèk Juventus, kote ke Monza pral kanpe ak yon sistèm de 3-4-3, medam, mesye, ebyen, kote ke l ap jwe avèk yon sistèm de 3-4-3, ebyen, kote ke y ap genyen e Gregori nan kan, y ap genyen e D'Ambrosio, y ap genyen Quadrio, y ap genyen Mari, epi nou genyen ekip Juventus lan k ap jwe, ebyen, yon sistèm de 3-5-2, Szczesny ap nan kan, Bremer, Gatti, Rugani, y ap genyen Cambiaso, McKennie, y ap genyen Locatelli, y ap genyen Rabiot, Kotic, epi an atak y ap genyen Chiesa ansanm avèk Vlahovic. Se konsa ekip, ebyen, Juventus lan li menm li pral kanpe fas a ekip Monza, kote ke sistèm nan nou raple ke te se 3-5-2, anndan teren ap genyen 5 moun, epi an atak y ap genyen 2 moun ki se Vlahovic ansanm avèk Chiesa. Yon match li menm ki ap jwe, ebyen, nòmalman a 2 zè 45, rapid vit nan Lig 1 an ap genyen yon match osi. E avan tou, fòk nou di men moun ki sispann yo, moun ki blese, se De Sciglio, Weah, Pogba, Fagioli, yo genyen Izzo, Caprari, epi Vignato, Gomes, se moun sa yo ki choke, ki p ap prezan pou ekip Monza e ekip Juventus de Turin an. N ap raple ke, medam, mesye, se pral san dout yon trè bon match, yon trè bon match ki ap jwe a 2 zè 45. Medam, mesye, se ekip Monza ki ap jwe ansanm avèk Juventus de Turin. Ebyen, medam, mesye, nan Lig 1 an ap genyen, ebyen, ap genyen Strasbourg ki pral jwe ansanm avèk, Liga ap genyen Las Palmas ki pral jwe ansanm avèk Getafe. E se a 3 zè pil, Las Palmas k ap resevwa Getafe. E Las Palmas k ap jwe yon sistèm de 4-3-3. Epi gen Getafe k ap jwe yon sistèm de 4-4-2. Nan kan y ap gen Soria, Rico, Alvarez, Alderete, Suarez, Milla, Djené, e Maksimovic, Rodriguez, e an atak se Mayoral, Greenwood, se pou ekip Getafe an, se fòmasyon ekip Getafe an ki se yon sistèm de 4-4-2, yon sistèm de 4-4-2. Ebyen, medam, mesye, n ap prezante nonb de moun ki blese e ki pa prezan nan match sa a. Antrenè yo se Garcia Pimienta, Pepe e Bordalas. Medam, mesye, jwè ki blese yo se Lemos, Curbelo, Gonzalez, Vieira, Unal, Arambarri, se jwè sa yo ki blese e ki pa prezan nan match foutbòl ki mete fas a fas Las Palmas e ekip Getafe an. Rapid vit, rapid vit, medam, mesye, n ap antre nan sa ki gen rapò ansanm avèk Bundesliga. Se a 2 zè 30 pral gen Darmstadt ki pral jwe avèk Köln. Fòmasyon Darmstadt se yon sistèm de 3-4-3 ki kapab atake, 3-4-3 ki kapab atake an 3-4-2-1. E fòk nou di l konsa, li kapab atake an 3-4-2-1 si n ap gade l anba je nou la. Men se yon sistèm de 3-4-3 ke li menm li ye. Donk nou kapab wè fòmasyon an kòman sa li menm li prezante. N ap raple ke se Bundesliga. Ebyen, se a 2 zè 30 pral genyen Darmstadt ki pral resevwa Köln, Köln ki kanpe avèk yon sistèm de 4-2-3-1, yon sistèm de 4-2-3-1 ki kapab defann an 4-5-1. Se konsa l ye nan kan an, se Schwabe, ap genyen Carstensen, Urbig, Chabot, Heinz, Martel, Kainz, Källman, Holt, Maina, epi an atak se pral Selk. E rapid vit, san ke n pa tade, n ap prezante nonb de moun ki choke ki p ap la nan Bundesliga pou 2 ekip sila yo. Se Manu, e Fengrafe, Zimmermann, Katterbach, Tosiello, Pentke, e Hornby, Adaiman, epi antrenè yo se Torsten Liebesneck, epi Stephen. Ki se coach 2 ekip sila yo. N ap raple ke nou t ap prezante, medam, mesye, nonb de match k ap genyen pou demen vandredi a. N ap mande w pou kapab pran yon ti tan pou kapab abòne, pataje, like, kòmante. Nou se Radio Télé Fantastique.